Ka djab la pa enpòtan ankò non. Depi n jwenn Bibi, nou jwenn Ricky, epi nou jwenn machandiz ki nan men yo a, n ap annik bay nèg chen mechan yo sa n te pwomèt yo a, epi tout bagay ap rantre nan lòd. Nou pa bezwen al ka djab la ankò, sa w wè. Ann tounen, avan ke Bibi pa gentan jwe yon wòl mètdam pou l sove sou ti manzè lòt bò a la, sa w wè. Ann tounen rapid, sa w panse? Enbyen, m dakò avè w wi, si se te machandiz la vre yo bezwen, nou jwenn li, nou ba yo li. Nou p ap bezwen al annafè a djab. Enbyen, ann tounen non. Plip plip, pli hen. Wè la, ou kay Rambo. M pral fè w pale, m pral fè w di m sa bòs la ye pou ou. Poukisa w chwazi travay ak bòs la? Èske w se youn nan kriminèl k ap fè mal, k ap touye moun menm jan avè l yo? Peyi a gen twòp moun sa yo ladan l, peyi a gen twòp moun k ap fè san koule, k ap fè vye dil tankou bòs la. M pral fè w pale. Oke, ban m poze w yon kesyon. Kòman w fè ap travay ak bòs la? Sa bòs la ye pou ou? Hein? Kòman w fè okipe l vre w ap chache mwen menm ak Bibi? Sa l ye pou ou? Lè fini, pale rapid wi. Si w pa vle pale, m gen fason pa m, m ka fè w pale. Wè sa m di w la? M gen dife, m gen manchèt, m gen tout ce qu'il faut la. Ann ale. Sa bòs la ye pou ou? O! Se pa ti manzè m ap pale a, mesye. Ou soud? Se avè w m pale a wi, sa bòs la ye pou ou? O o! Se pa l ap gade m. Enben pa gen pwoblèm. Jan w vle pale a, m pral fè w pale. Pa gen pwoblèm non, tann mwen la, m ap vini. M pral chache koulin nan pou ou, epi w ap twò kontan pale. Mwen k di w sa. Tann mwen la. No, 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 no. Ok. Ou wè sa? Ou mèt gade l. Gade l byen. Ou wè jan l file? Wè ak sa, m p ap menm bezwen ba w de dan menm. M ap annik ba w yon sèl dan, epi w tou ale. M ap retounen poze w kesyon ankò. Sa bòs la ye pou ou? Kòman w fè dakò w aksepte travay ak bòs la pou chache mwen menm ak Bibi? Akoz de ou, bòs la pran Bibi. M pa konnen si Bibi pa gentan ap jemi anba men bòs la la. Akoz de ou. On bòs ki si mechan, on bòs ki pa gen anyen nan li ki bon, pa gen anyen nan bòs la k pozitif non. Epi pou aksepte pou travay avè l. M pral fè w konn jòj, m pral fè w konn moun. E m konnen m p ap pè lage l nan mitan tèt ou. Oke. M ap repoze w menm kesyon ankò. Poukisa w chwazi travay ak bòs la pou chache mwen menm ak Bibi? O! Ou soud oubyen w bèbè? Anhan, ou pa vle pale? Enben, pa gen pwoblèm. Fason w vle a, m pral fè w pale. Kenbe sa nan men w. Ouch! An, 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 an. Mezanmi! Mezanmi pitit! E pa m tou kouri? Ouy, ouy, timoun tankou. E pa m tou pa bon pitit? Ouy. Sa w manje? Chen mouri w manje? A, e pa w pale. Ou wè se eksprè w te fè. Enben, kounye a, reponn mwen non. Sa k fè w chwazi ede bòs la chache mwen menm ak Bibi? Reponn mwen rapid wi, si se pa sa, m ap floke yon dezyèm wi. Non gason mwen, ou pa bezwen ban m yon dezyèm. Pa ban m yon dezyèm pitan, m ap pale. Ou pa bezwen fè sa cheri. Pa ban m yon dezyèm. M ap pale, tande gason mwen.